Bon m di w bò Gigi, ou netwaye rad ou pou al lekòl demen si Dye ve? Ou konnen nan mond lan depi w moun ou gen de men de pye ou gen lespri. Fò w kapab fè afè w pa bezwen gid ki pou gide w, w konn sa? Ah, ok. Ou wè lè yon moun al lekòl, ou konn poukisa w al lekòl? Pou w ka aprann. Poutèt demen ou pa konn kisa w ap vini. Gade kounye a. Kòman n ap viv? Ou pa ta renmen gen yon bèl chato? Ou pa ta renmen gen yon bèl limouzin? Wi. Ah, se ki fò w aprann, lè w al lekòl fò w aprann. Il fò w travay. Epi fò w renmen pwochen w tankou tèt ou. Ou konprann? Wi. Ebyen, al prepare w pou w al lekòl. Ok. Ebyen ale. Tifi sa tout tan l gon zanmi, zanmi k ap vin chèche l isi a chak jou yon zanmi ap vin chèche l chak jou. Ou gen pou wè ti gason, menm ti gason ap pase vin chèche l la talè. Chak jou, menm veso l p ap lave pou moun. Ou konn tande timoun lè l leve l ap lave veso, l ap fè twal mouye, l ap fè manje, l ap fè tout bagay. Hee, bon sa pa bon menm. Bon talè lè w pral tande y ap vin rele l se yon pwoblèm chak maten. Sa pa ba w tan isi a menm. Oh oh, kiyès k ap frape pòt la la? Kiyès moun sa a? Se kiyès sa a? Bon, antre, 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 antre. Pase non. Chita, vini, chita la, chita, chita, chita. Wi, ann pale. Sa nou bay lekòl la? Solo jugamos y hablamos y después cuando se acaba el recreo, nosotros vamos para el colegio. Pero ellos te da comida, agua, refresco, cerveza, Brugal. Yo allí se dan leche, chocorrica, jugo, masita, pan, Ah, ok. Pero allá en la escuela no dan cerveza. Eso no sirve por los muchachos, la cerveza. Ah, ok. Pero ellos allá dan cigarrillo. Tampoco cigarrillo. Mete rad sou li pou l vini, fè yon ti tann li. Jiji fè vit, fè vit, pit la ap tann ou. Ou gentan fini? Wi. M rele Jiji pou ou, ou mèt al chita, ou mèt al chita sou mèb la, al jeni. Ah, men l gentan vini, men l gentan vini. Ya. Pale avè l, pale avè l pitit, pale avè l. Mwen m chita la m siveye yon moun. Hola, Chichi, ¿cómo tú estás? Bien. ¿Y qué tú hacías en tu casa cuando no había escuela? Jugando. Ah, verdad que yo fui para tu casa. Bueno, Chichi, ¿a dónde tú estabas? Que yo estaba allí sentado con tu mamá. Y ella dijo que tú te estabas poniendo ropa. Sí, yo me estaba poniendo ropa ahí en la habitación. Ella ven, vámonos, primero me tengo que despedir de mamá. Ok. Pero primero vamos a robarnos toda la comida del muchacho de la escuela, ¿no verdad? Sí, pero yo me robé cuarto de mi mamá y yo tengo mi bolsillo. Yo voy a comprar en la escuela para yo comer. En el recreo. Y me va a dar un chin, ¿no verdad? Te voy a dar, bueno, te voy a dar 100 pesos. Ok. Ven, vamos. Adiós, mejor. Ok, bye bye. Adiós. Kote w pral la? Pa lekòl la. Tout sa w t ap di la, m te tande tout sa nou t ap di a wi, ke lè n al lekòl e vòlè n al vòlè bay timoun yo, ke lòt la di l vòlè kòb manman l, e ou menm, apa e de ti vòlè nou ye? Enben e sa n pral fè lekòl la, e sa yo moutre nou? Gade al fout ou ajenou cheri, gade al fout ou ajenou la m fout ou 50 kout fil kouran. Baba.